Quand les princes du port gardent en main le sort ami des milliers d'exilés, mal du mal du pays. Quand tu rêves la nuit exilé de ton île, entends-tu tous ces cris, ces rumeurs de ta ville? Les musiques dans les cours, les jaseries des cogneurs, les enfants de carrefour et les vagues de la mer. Toi, tu traînes ta vie et ton mal du pays, ami. Le long de ces hivers tellement loin de la mer. Reviendras-tu là-bas chanter la liberté pour que meurent les rois qui l'avaient trafiquée? Pour que chantent à nouveau les espoirs de ton île. Quand tu rêves chez toi, n'entends-tu que ces voix amies qui criaient dans la nuit en fuyant les soldats? Les rumeurs de bataille, les accords de mitraille, les violons de la peur qui font grincer le cœur. Les cagoules dans la nuit accompagnées de cris de familles séparées de leurs fils bien-aimés. Toi, tu traînes ta vie et ton mal du pays, ami. Le long de ces hivers tellement loin de la mer. Reviendras-tu là-bas chanter la liberté pour que meurent les rois qui l'avaient trafiquée, pour que chantent à nouveau les espoirs de ton île, pour que chantent à nouveau les espoirs de ton île, pour que chantent. Donk, travay sa, kòm w ap gade la, nou nan stad de finisyon travay sa, sa vle di n ap fè mizanplas bebe. Donk, se yon travay ki te kòmanse deja. Donk, akoz de bidjè ke nou pa te genyen, donk, nou te pran yon ti tan pou nou te kapab rive kote nou te rive la. E mentenan, nou te gen yon kontra asfalt sou pwojè sa a, ke konpayi an vin jwenn kontra asfalt sa a depi nan mwa avril. Donk, mwa davril pou n rive a jounen jodi a, te gen yon dal pwosesis pou n te kapab rive ladan li. E te genyen opsyon de garanti pou fim lan te kapab bay, te gen avans de demaraj pou te kapab bay fim lan. Donk, tout sa fè nou rive jodi a la ke n ap fè mizanplas bebe sa a. Donk, se sa ki rive la, ke yo te okouran pwojè sa, se yon pwojè k ap pou Kafou Ayewopò, k ap kòmanse nan Kafou Ayewopò, epi k ap rive sou boulva Ri 5. Bon, bò sa te gon amenajman pou ki fèt sou boulva a la. Men se yon bidjè ki te monte prè de 1 milya e kèk de mil goud. Donk, nou menm premyè faz pati pwojè sa la, se pati kote n ap travay sou chose a la pou nou kapab fè mizanplas bebe a la. Men, akoz de montan kòb sa a ke nou pa genyen bidjè pou li, pou nou kapab travay sou li, nou pa ka di w men kisa k ap pase. Men nou te gen yon pwojè amenajman e ke nou gen pou nou fè sou sa, ka pral gen tèren baskèt, ka pral gen tèren de je, ka pral gen tou sa. 2018 ke nou kòmanse ansanm avèk sa. Donk, pwoblèm bidjetè a fè nou rive jodi a la, nan faz sa kote w wè nou rive la, sou mizanplas bebe la, ke n ap kontinye pou nou kapab rive sou boulva Ri 5 la. Vrèman, se yon gwo viktwa, paske se sa tout moun t ap tann, ke yo te kòmanse mete asfalt sou wout sa a. Sa vle di, toutan w poko rive nan stad mizanplas bebe a, se kòmsi ke w poko fè anyen pou popilasyon an, e se yon popilasyon ki t ap atann twonson wout sa a. Donk, nou rive nan yon faz kote n ap mete mizanplas bebe a, kòm ou wè anpil moun ap gade sa a, donk moun yo te swaf de li, anpil pousyè nan zòn nan. Mentenan, se yon viktwa pou nou kapab abouti avèk wout sa a, sou boulva Ri 5. Se lan pa prese ann gade ki fè de yè a kounye. Vakabon ap sikile. Toujou kesyon bri vide ki fè chimen an pa t janm ka trase. Lit la pa t janm yon sèl kote, fòk gen eleman k ap veye, tout kont mal taye. E se sa ki pou vin kreye wout ki bon ide melanje lon sosyete. On fwa ke bagay yo dire, gen sa ki kòmanse bwaze, sitiyasyon yo pi klere. Se konviksyon ki pa t ase, nèg remake l p ap jwi pwosperite. Depi gen yon chwa sa pou m kenbe, nèg tounen kanpe sou de pye, li fatige. Komite solidarite, politisyen resisite, epi bagay mele. Fò moun yo sonje jan sa te pase. M ap di malere ki pa gen dwa revandike, yo gen lè konprann sa yo ban nou, fò n aksepte. Nou pa vle vale, ayayay, dlo cho sa boule. Pran lawout san konnen jou ki kote sa prale. Sa bay dèzane met sou sa ke n ap andire. Lontan, lontan, nèg te kache l, pa t janm pale, l t ap siveye, te toujou gen malere. Okazyon toujou bon mache, nèg remake l p ap jwi pwosperite. Se konviksyon ki pou kenbe w, se li k ka fè w reyalize kòm malere. Touliye chimen velekete, se lite tout bon pou lite, pou sa chanje. Moun nan klas defavorize ki pa gen anyen pou sere, lit sa se nou li konsène. Apre n fin chita n byen tande, n a wè ki kote ke nou ka rete. Piga n pran nan mache prese, nou pa ti bebe k ap rale, k ap aprann fè de. Se lavi ki mal pataje ki fè nou oblije rete long si Bondye vle. Fò moun yo panse jan sa te pase. M ap di malere ki pa gen dwa revandike, yo gen lè konprann sa yo ban nou, fò n aksepte. Nou pa vle pale. Dlo cho sa boule. Pran lawout san konnen jou ki kote sa prale. Sa bay dèzane met sou sa ke bwè. Poukisa se nèg yo fè soufri? Poukisa se nèg yo fè sò? Poukisa nèg pa ka manje? Poukisa yo mande lanmò? Jan yo di lavi dous, men se pa tout moun ki jwi privilèj sa. Gen yon seri de mo, se pou yon kategori yo egziste. Bonè, jwa, kontantman ak gete, yo pa janm jwi moman sa yo. Yo la y ap viv o jou le jou, an esperan yon mye demen. Si n ap ret chita tann, nou gen pou n pase tout vi n nan sal datant. Papa nou te ladan l, manman nou te ladan l, nou menm menm nou rantre ladan li pi rèd. Se touse ponyèt nou pou n lite, ka lamann pa tonbe ankò. Solèy va klere pou nou tout, e E nou tout va jwenn menm chalè. Solèy va klere pou nou tout. E nou tout va jwenn menm chalè. Wolololololololo. Mèsi, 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 en. Ban m yon ti limyè souple. Ban m yon ti limyè tande. Ban m yon ti limyè. Fè m anyen nan peyi w, vin monte m mote sobre wa remèt mwen pye kokoye m. W ale lakay mwen w bwè kleren m, w ale lakay mwen w bwè tafya m, ou menm monte sou vant fanm mwen. Lè w fin monte m wa va desann mwen. Pitit mwen pa kab abiye, madanm mwen menm poko manje menm. Mèsi, mèsi bokou, hein. Se yon Kebekwaz ki ekri l, donk fò n ka tande l tou. Fò n pa twò choven. Ok, donk, ou fè mwen vini nan peyi w, ou vin montre m monte sobre. Wa remèt mwen pye kokoye m. Donk, le monsieur est venu. Yo tiye tout Endyen yo. Ils ont dévoré les Indiens, ils ont éliminé tous les Indiens. Il nous a amenés en Haïti, dans ce petit pays-là, pour esclaves, comme esclaves. Et puis maintenant, yo rekonkeri nou ankò. Ou fè mwen vini nan peyi w, ou vin montre m monte sobre. Wa remèt mwen pye kokoye m. Ils ont eu nos palmiers. C'est ça ce que je veux dire. Lè w fin monte m wa va desann. Sa se di wi, sa se sale. Pitit mwen pa kab abiye, madanm mwen menm poko manje, menm fout voye menm jan avè w, se Jakil. M voye menm jan avè w. Je viens de la même façon que vous. Se pa ti kontan mwen kontan ke m aprann lèzòm lèzaksyon. Mwen m pa t lan kouvan pou ti gason. Viv lopozisyon. Fòs kouray pou piyay lakay. Mouvman envazyon pou lajan. Les progressistes n'ont plus leur nom. Viv lopozisyon. Simagri lan salon, simagri lan lachanm, konplotay dèyè kay, tout sa se menm bagay. Simagri lan salon, simagri lan lachanm, konplotay dèyè kay, tout sa se menm bagay. Ann pale d'on sipozisyon, kòm ki lè fòs a linison. Quel rêve, mon cher, dis-moi comment. Viv lopozisyon. Pèsòn resous yo dwe vivan pou yo panse de tanzantan. Yon ti vwayaj nan idravyon e c'est la trahison. Simagri lan salon, simagri lan lachanm, konplotay dèyè kay, tout sa se menm bagay. Simagri lan salon, simagri lan lachanm, konplotay dèyè kay, tout sa se menm bagay. Grann o tande mizè mwen, grann o tande traka mwen. Grann o tande mizè mwen, grann o tande traka mwen. Tande mizè m ap pase, m tounen ogou san tèt nan peyi mwen. Tande mizè m ap pase, m tounen kochon Sentantwàn nan peyi mwen. Lè m te kay manman m, mwen te konnen wete mete. Lè m te kay papa m, mwen te konnen mete sanble. Lè m te kay manman m, mwen te konnen wete mete. Lè m te kay papa m, mwen te konnen mete sanble, kounye la mwen di ou pa kri mwen. O alèki, ou pa wè m janbe ma tande dan m di ou pa ri mwen. Dan pa ri mwen, o alèkile, ou pa wè m janbe malè o, dan pa ri mwen. Dan pa ri mwen, o alèkile, ou pa wè m janbe malè o, dan pa ri mwen. Tande m tande yo rele woy, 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 woy. Tande m tande yo rele way, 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 way. Lè. Lè mwen mande sa ki genyen, se lamizè k ap farinen. Lè mwen mande sa ki genyen, se lamizè k ap boujonnen. Si lanmè te bouyi, tout pwason ta kuit. Woy, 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 woy. Si lanmè te bouyi, tout pwason ta kuit. Woy, ou ta desann ak ti kou, al ranmase san w pa travay. Ou ta desann ak ti kou, al osi yo gen vant mennen. Ou ta desann ak ti kou, al ranmase san w pa travay. Ou ta desann ak ti kou, al ranmase ou gen vant mennen. J'ai oublié ça, sa m bliye nèt, wi, se te koral la. Se te koral la, Dolores. Ces vacanciers de guerre, créateurs de misère, ces porteurs de virus que la médecine innocente, ces étoiles de gangrène, déguisés en sauveurs, qui contaminent l'espace de leurs rayons de merde, qui se déguisent en touristes, aux mains blanches, au cœur tendre. Nous les laissés pour compte, ils viennent nous baiser en douce. Touristes aux mains blanches, touristes en vacances. Tu parles de mon pays, tu parles de paradis. Mais paradis pour qui ? Le paradis des uns, ça fait l'enfer des autres. Et les autres, c'est qui ? Se Francis Chouinard ki ekri sa. Francis Chouinard ki ekri sa. Ceux qui réparent leurs taudis avec les mannes de tes manoirs, qui osent montrer leur misère noire pour réparer ton paradis. Étonnés de nous trouver là, tellement chez nous ça devient chez vous. Nous domestiques dans vos villas, nous jardiniers dans vos jardins. Touriste dans ton paradis, reste bien au frais sans souci. T'es pas venu voir la misère au prix que coûtent les croisières. Sa se Francine Chouinard. Le refrain, sa sòlda ayisyen, se Manno. L'autre, c'est Francine. Touriste. C'est surprenant que l'exotisme les attire. C'est répugnant ce que ces visites nous apportent. Les Bahamas, Porto Rico et puis mon île. Les bases militaires, çà et là, font la parade. Les mains du touriste yankee jamais ne donnent. Ça descend dans notre pays avec sa haine. En ingénieur, en advisor, pour faire le change, pour faire régner le statu quo qu'ils imaginent. Touristes aux mains blanches, touristes en vacances, là dans tes champs de canne à sucre, pour ces enseignes de la mort, et nos bras su à bêcher l'or pour engraisser tes coffres forts. Étonnés de nous trouver là, tellement chez nous ça devient chez vous, nous domestiques dans vos villas, nous jardiniers dans vos jardins. Touriste dans ton paradis, reste bien au frais et sans souci. T'es pas venu voir la misère au prix que coûtent les croisières. Le capitaine America a sa bord de mille navires, mis leurs équipages en dérive. Le capitaine America a piraté mille paradis, fait chavirer 100 000 pays. Quand les princes du port gardent en main le sort ami des milliers d'exilés, mal du mal du pays. Quand tu rêves la nuit exilé de ton île, entends-tu tous ces cris, ces rumeurs de ta ville ? Les musiques dans les cours, les jaseries des commères, les enfants de Carrefour et les vagues de la mer. Toi, tu traînes ta vie et ton mal du pays ami. le long de ces hivers tellement loin de la mer. Reviendras-tu là-bas chanter la liberté pour que meurent les rois qui l'avaient trafiquée, pour que chantent à nouveau les espoirs de ton île? Quand tu rêves chez toi, n'entends-tu que ces voix amies qui criaient dans la nuit en fuyant les soldats? Les rumeurs de bataille, les accords de mitraille, les violons de la peur qui font grincer le cœur. Les cagoules dans la nuit accompagnées de cris de famille. Way, nice. J'aimerais poser des gestes purs, inspirez-moi, défunt héros, devant ce lac sous la brume, redonnez-moi le sens des mots. Je porte un fardeau de colère, j'aurais voulu ne plus y penser, mais l'ignorance est un péché quand on connaît la vérité. J'aimerais poser des gestes durs pour tous les êtres sacrifiés, brûler les armes et l'amertume et pardonner tous les guerriers. J'aimerais que le passé s'efface, que la misère n'ait plus sa place. Je ne peux plus voir les gens courir, entendre les bombes, le cri des martyrs. Aidez-moi, ça va pas la terre. Je pourrais ne plus parler, marcher les yeux fermés, toujours je croirai au triomphe de l'amour. Les poings serrés, agenouillé, je prie au-delà du pouvoir. Le monde entier semble blessé et tous les dieux sont injuriés.